Salut nou tout, kòman nou ye? Se la Reina Sanlo. Jodi a mwen rantre lakay ou avèk yon lòt videyo. Videyo jodi a mwen pral montre nou kijan pou prepare po tèt ou, kijan pou mete wikap la byen, kijan pou aplike kòl ou, epi kijan pou fann lès ou pou l sanble 100% natirèl. Si ou se moun ki toujou pè lès fwontal osinon li pa janm soti bèl sou ou jan ou menm ou vle l soti a, rete gade videyo sa de kòmansman jiska lafen, m ap di w kisa pou fè pou kapab aplike lès ou byen fasil. Videyo a ap konplètman an kreyòl kòm nou toujou fè l lan, pou nou pa gen konfizyon, pou nou pa jis di nou pa konprann tèl mo, tèl mo. Se kreyòl n ap pale, nou tout pale kreyòl, panse ke nou tout ap konprann videyo a. Premye bagay ke m te fè, mwen mete wikap mwen, mwen asire m ke m fè 2 twou nan chak kwen zòrèy mwen. Rezon an se kisa? Se pou lè ke mwen mete wikap la pou l chita byen plati, epi lè glou an vin sou li, pou l kapab jwenn egzakteman kote pou l kole. Mwen fin mete wikap mwen, kounye a mwen koud dèyè wikap la pou m kapab sekirize l, epi mwen tann li sèch, epi mwen aplike fondten. Pa gen anyen de maji, mwen toujou eksplike l deja nan tout videyo, m jis ap fè yon rapèl pou nou. Epi lè m asire m ke li koulè ke m vle an, mwen menm kounye a m pran sizo de presizyon, mwen pral koupe eksè k ap ki devan cheve. M panse ke pou anpil nan nou se jis rapèl oubyen jis n ap gade l pou fun, men pou moun ki vle aprann, m panse videyo sa gen anpil bagay ki pou aprann. Glue ke mwen menm mwen pral itilize sa se Hold Me Down by Erika G. Se youn nan glue ke m renmen jiska prezan, m poko jwenn yon lòt ki pou ranplase l. Men le jou ke mwen ta jwenn yon lòt glue ki mye ke li, m pa kache di nou, m ap pran le swen pou m kapab prezante nou li sou chanèl la. Mwen te gentan bleach wig mwen, kounye a m pral vini, mwen pral rantre wig mwen nan tèt mwen anvan m mete glue, fè nenpòt bagay pou m kapab pran mezi pou m asire m ke li bon pou po tèt mwen. M di nou deja pafwa konn achte perik ki twò gwo, pafwa ki twò piti. Men sila m pa gen anpil bagay a repwoche l, li bon. Si m fè yon ti rale, l ap rive egzakteman kote m rive l la. Yon lòt ti konsèy ankò, lè nou achte perik ki twò piti pou tèt nou, pafwa li pa dire nou. Si perik la ta sipoze fè nou yon semèn, 2 semèn kole, l ap fè 1, 2, 3 jou. Paske lè se fòse ou fòse perik lan vin devan, li gen tandans a tounen nan plas li. Se pou sa, asire nou ke lè n ap achte perik, achte youn ki bon pou tèt nou. Ok, kòman m ap fè konnen sa ki bon pou tèt nou? Perik gen size. Lès fwontal gen size, perik gen size. Size yo gen se large, medium avèk small. Menm jan n achte rad, rad gen size. Blan an konnen nou tout pa gen menm gwosè tèt. Ti Jàn gen yon gwo kalbas tèt, Ti Janin gen yon ti tèt, e Majori gen yon tèt tou ki rezonab. Se pou sa ke chak perik gen size pa yo. Ok. Si nou pa konn size tèt nou, pran yon riban metrik, pran l. Bon, si nou vle m fè yon videyo ki pi detaye sou sa, m ap trè kontan pou m fè l. Nou konnen se pou sa m la. Pran yon riban metrik, pase l dèyè tèt nou, fè l vin devan pou nou mezire l. Lè sa n ap ka pran lajè la, epi pran l de dèyè, pase l nan mitan tèt nou pou l vin devan. N ap ka wè lòt longè la, lè sa n ap ka detèmine si tèt nou se perik large l ap bezwen, epi si se small oubyen si se medium. Men konsa tou, avèk je nou, nou konnen ki gwosè kalbas tèt nou ye, je nou ta sipoze sifizan pou l di nou men ki perik pou n achte. Pafwa, vandè la pa mete size la, men nou menm nou ka ekri l, mande l. Èske w gen tèl size? Oubyen men ki gwosè tèt mwen ye, men kisa m abitye eksperimante a chak fwa ke mwen menm m achte yon lès, li pa janm bon pou mwen, mwen bezwen youn ki bon pou tèt mwen. Ok? La m ap mete kòl, jan m sot di la, mwen mezire tèt mwen, perik la nan tèt mwen, mwen asire l ke l byen chita kote m vle an. Mwen pase fondten nan lès la pou m asire m ke li match avèk po tèt mwen. Epi la kounye a mwen pral aplike glue. Pou aplikasyon glue an, se kantite ke nou vle. Gen moun ki mete perik pou yo fè yon jou, 2 jou. Si w se yon moun k ap met perik pou fè yon jou, 2 jou, m pa pral rekòmande w pou mete 4, 5 oubyen 3, 4 kouch glue nan po tèt ou. Men si w se yon moun ki bezwen perik pou fè 2, 3 semèn, ou ka mete 3 jiska 4. Men si w di yon bagay ou bezwen byen vit, ou pa menm bezwen mete kòl, ou ka jis itilize yon spray, epi ou enstale perik ou. Byen rapid. Men, La mwen menm, mwen kwè m te mete 4 kouch glou paske mwen menm m bezwen perik sa pou l kole, pou l fè anpil tan nan tèt mwen. Kòm mwen konnen m prese, m te ka jis kite glou an klè, mwen konnen m prese e m gen yon kwonomèt k ap mache sa avè m. Mwen pral itilize blower a pou m kapab fè yon ti seche l tou piti. M pa seche l konplètman paske si m seche l konplètman, glou an p ap sèch. Lè m depoze perik lan, li p ap kole. M asire m ke li klè le maximum que possible. M pa di l pou l seche, mwen di pou l klè. Lè m asire mwen klè, mwen vini avèk perik lan. On lòt bagay ankò, mwen depoze perik lan egzakteman. Nou wè kote devan cheve an ye an, kote m mete glou an. Ki poukisa m fè sa? Lè m pral genyen pou m koupe lis lan, pou m koupe eksè lis lan, mwen p ap gen pou m tounen twòp pou m vin remete glou ankò, paske m pral sa m pral gen twòp kote k pa gen glou. Men si m travay ak presizyon, lè m pral gen pou m koupe, m p ap gen twòp travay ke sa. Ok. La mwen mare tèt mwen lè m fin mete glou an. Mwen mare l pou yon 10 minit, pa tèlman twòp. Apre 10 minit, mwen retire l kounye a mwen menm pase a lòt etap la ki se koupe lis, eksè lis la. Menm ti sizo ke m te itilize avan, mwen pral tounen avè l ankò pou m pral koupe ti eksè lis ki devan tèt mwen. Bat pou nou pa koupe po tèt nou paske se yon bagay ki fasil a fè. Antre sizo avèk yon razwa, asire nou kiyès nan nou de sa yo nou pi alèz. M kwè m gen videyo avèk tou lè de enstriman sa yo jis pou m montre nou ke se pa yon kesyon de ki enstriman ou itilize oubyen kisa mwen itilize, se jis se kisa ou menm ou santi ou pi alèz avè l. Lis pa gen lasyans, fè sa k ap bon pou ou an, fè sa k ap alèz pou ou an. Epi yon lòt bagay ankò, mwen pa t koupe kwen lis la avan ke m mete l, se paske mwen lis la jis la, li mezi po tèt mwen. Mwen jis asire m ke lè m fin kole twa ka bagay, apre sa mwen pral, apre, mwen pral vini avèk sizo a, mwen koupe l egzakteman kote m santi ki merite koupe a. Epi yon lòt bagay ankò, nou toujou ap di konsa, hey, bò tèt mwen pa kole nan lis, bò tèt mwen pa kole. Pa kesyon de bò tèt ou pa kole, se jis ke pran swen. Ou wè lè m rive la, mwen gade m wè m gen de ti kwen ki pa kole, m pral vini avèk menm glou an, avèk èd yon ti bwòch, mwen pase glou a. Menm jan m te mete de kouch, twa kouch devan an, m pral fè menm bagay sa nan kwen an tou. Epi pandan l ap seche, m pral pwofite vini a fon te an pou m wè ti kote ki gen demakasyon yo pou m kapab blende, melanje. Epi pou m ka tounen pran l, peze l, kole l, epi nou kontinye travay la. Ok, n ap kontinye fè menm bagay la, epi nou pral pase a yon lòt etap ki se kole ti kwen an, epi pou n al mete melting spray la. Nou tout konnen setting spray sa, se li menm ki fè devan lis lan parèt envizib, men li pa sifizan pou kont pa l, fòk ou fè travay pa w la tou, ki se asire w ke lis lan byen prepare, byen plòk. Kòm n ap gade nan videyo a la, m te remake ke gen yon ti pati ki te twò full devan cheve an, m ap ase fè l parèt natirèl avèk èd yon tweezer, m pral retire enpe. Epi kounye a m pral vini avèk melting spray la, m pral pase l egzakteman nan ti devan lis. M pa ka di nou egzakteman men ki kantite pou nou mete, men au fur et à mesure n ap mete, n ap konnen ke si nou bezwen plis oubyen si nou bezwen mwens. La, mwen menm, mwen asire m ke tout ti devan tèt mwen jwenn, mete nan tout ti rankwen yo, nan tou lè de bò yo, epi m pral pase dirèkteman a elastik la. Bon, m toujou di nou sa. M ap repete l, m p ap sispann repete l, elastik la se li ki sekrè mete lis la. Otomatikman, nou fin fè tout pwosesis sa yo, nou bezwen yon lastik ki pou peze yo pandan y ap seche. M ta renmen nou fè yon eksperyans. Eseye al mete yon lis, fè tout etap yo. Pa pran lastik la pou nou mare l, m pa kache di nou n ap annik fin mete l, li leve. Pandan l ap seche, m pral tou pwofite pase a etap ki se style lis la. Nou style nan fason nou kapab, mwen menm jodi a m te deside voye l yon bò avèk curl, epi mwen pral byen trase, m pral fè yon tras koub nan bò tèt mwen, epi ke avèk èd yon peny chofan, mwen pral vini pou m kapab peze plati devan tèt mwen. M konn itilize wax stick lan, men pa tout lè fwa mwen bezwen yon pou lace lan parèt gra. Jodi a m pral itilize melting spray a pou m kapab byen kraze devan cheve a. Ok, nou pral wè sa talè konsa nan videyo a. E pou lòt bagay ke m pral fè ankò, mwen m son moun depi m wè lace, m wè sizo. M santi ke lè m pran lace la m met nan tèt mwen kòm si de rien n'était, m wè manke yon bagay. M wè l manke yon vibe. Men lè m pran sizo sa, m kòmanse tchoup, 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 tchoup. M ap koupe, m pa kache di nou. Rezilta a diferan ke lè si m te pran, annik pran lace lan, m leve l, m pou m plake nan tèt mwen. Men pa kont, sizo a gon ti stil, yon ti diferans, yon ti bagay li ba w, yon ti, m pa konn si n ap konprann. Ok. Jan m te di nou an, m pral annik flite melting spray an, epi m pral vini avèk peny chofan an, m pase l pou m kraze l. Nou gen plizyè fason nou ka fè l, nou ka jis asire nou ke nou pa mete okenn pwodui ditou, pase peny chofan an, oubyen nou mete mous, pase peny chofan an, oubyen nou mete wax, pase peny chofan an. Li depann de nou menm e sa ki fonksyone pou nou menm nan. Yon lòt bagay ankò, nou pa oblije fè egzakteman pazapa sa ke m fè nan videyo a. Nou ka fè sa k nou santi nou alèz ladan. Sa lè nou fè l, rezilta a parèt pi satisfezan pou nou, fè l. Mwen menm, m ap fè sa ke mwen menm, m santi ke ki ale avèk sa ke m bezwen. M pral vini avèk peny chofan an, mwen kraze dènye ti kouch lan. Epi, m asire m ke l byen plati. Pou m ba yon kas moto nan tèt mwen. Nou konn wè jan moun yo gen kas moto pou monte byen wo devan tèt yo a. M pa bezwen kas. Pafwa m konn bezwen kas moto a, wi. Pafwa m konn fin mete lace la, m pa santi ke m bezwen plati l absoliman, jis stile l. Men, fwa sa m pa te anvi kas moto a. M te anvi tout bagay parèt osi plat ke posib. Epi yon lòt bagay ankò, lè m gade m wè tras lan un peu twò gonfle. Ak menm tweezer ki nan men m nan, m pral vini, m pral plòk nan mitan lace la. Pa sèlman plòk nan mitan, m pral plòk devan an tou. Paske m santi la genyen twòp cheve. Jan m te di l la, ou pa oblije fè egzakteman menm sa ke m fè de A a Z, fè sa k ap fonksyone pou ou an, fè sa k ap bon pou ou an. Men ti bagay ke m te di nou an, timoun. Ou wè lè nou fè yon ti koupe cheve an, tankou m ta di w se yon eskalye n ap fè devan tèt nou. Lè nou mete pli ladan l, pli a gon lòt fason l soti. Si pa egzanp nou pa t koupe absoliman anyen, si m te met pli an, l t ap annik parèt lage yon bagay nòmal, yon moun ki jis met yon pli. Men lè m vin ak ti sizo sa, m ap fè machacha sa avèk ti sizo sa. M ap asire nou ke lè nou pral mete pli, paske yo rele sa yon layer, lè nou pral mete pli, n ap wè li fè yon gran, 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 gran diferans. Konsèy sa yo se bagay pou nou ta peye m pou yo, men mwen menm m deside ban nou yo gratis, alò m swete ke nou ban m rezon pou m kontinye vin avèk plis pou nou sou chanèl la. M ap pwofite salye nou tout, remèsye nou tout ki toujou la sou chanèl la, ki toujou prezan chak videyo, kòmante, pataje, ki toujou ban m yon like. Mwen renmen nou, men m ap pote plis videyo pou nou e m renmen ankourajman an. Alò, pa sispann fè sa, paske l fè m plezi. M pa kwè nou t ap sispann fè yon bagay ki fè m plezi. Ok, mèsi, epi n ap kontinye met layer. E layer a, m fwa sa, m pa mete l sèlman nan devan cheve a, m mete l nan tout kò cheve a. Paske mwen bezwen pou l parèt pi founi ke posib. Yon lòt bagay tou, lè w mete layer an, lè w vin met curl lan, curl lan parèt pi founi ke si ke w pa t mete. Ok? La kounye a m pral koupe, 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 koupe. Yeah, wi, koupe. Sa se le koupe, koupe cheve, koupe cheve. Men lè ap koupe, pa koupe tankou moun fou menm jan avè m. Mwen menm se yon bagay ke m fè souvan. Sa di m ka fèmen zye m pou m ap fè l, men nou menm pa fèmen zye nou tankou moun fou. Fè tankou m ta di w se yon eskalye n ap fè avèk sizo a. Epi yon eskalye fonse nou ta di w n ap desann tou piti. N ap fè yon etaj pou lè nou mete pli ladan l pou l parèt diferan. Anvan ke m met pli a, m pral fè yon lòt bagay ankò. M pral itilize yon spray Sebastian. Spray sa pral fè pli yo dire plis. M pral benyen cheve a avèk spray a, epi mwen pral vini avèk curl bagay pou m fè pli nan cheve a, m pral kòmanse met pli. Yon lòt bagay ankò, lè n ap met pli, n ap wè nou wè sa, pye sa te gentan gen yon ti plis paske m te gentan eseye, m te wè si l ap fonksyone. Li fonksyone, kounye a m pral pase a egzekite pli yo. Yon lòt bagay ankò, pou nou menm k ap met pli nan cheve, Lè nou mete pli nan cheve, epi nou pran pens. Nou pran pens, nou kore yo. Nou ba yo, pa egzanp, si nou konnen nou pral soti a 1 è, nou mete pli a depi bò 11 è midi, nou tou tache yo. M garanti nou, lè moman an rive pou nou retire pens sa, pli an ap pi solid ke si nou te annik fè l, nou lage l. Se pou sa, mwen menm m ap fini fè pli yo la, otan de pli ke posib, epi m ap tou pran pens, m tache. N ap wè jan m fè pli yo, m annik rantre cheve an, m pase cheve an anlè, epi mwen vire fè an, epi mwen m ap ouvè l tou piti pou cheve an kapab rantre anndan l, pou tout cheve an kapab rantre, pou l kapab byen curly, yeah. Epi nou pral curly, curly, epi m ap tou pwofite di nou, yon moun nou bezwen cheve. Trè byento nou pral vin avèk yon nouvèl koleksyon cheve pou nou. Met lajan nou disponib, met pòch nou disponib, bagay ke n ap renmen, bagay moun santi bon, bagay moun lou. Epi pa bliye vizite paj nou yo ki se Instagram, Facebook, TikTok, La Reina Sunlove Limit Luxury Hair. N ap la pou ou, epi pou n pote plis kontni, plis pwodui tou. Ou menm ki bezwen aprann mete lace, si w bezwen kou an online, trè, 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 trè byento, nou pral genyen yon kou disponib pou nou menm. M ap kontinye met pli. Epi n ap wè lè m ap met pli an, m pran asire m ke m ba li yon 2, 3 segond. Epi lè m ap lage l, mwen jis lage l nan men m, m pa lage l pou l tonbe. Lè m lage l, mwen kenbe l nan men m pou yon 2, 3 lòt segond ankò anvan ke mwen tache l. Ok, e yeah, tout la se pli m ap mete, otan de pli ke posib. Otan de pli ke posib. Epi pou nou fini trè, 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 trè byento. E vwala, se rezilta final la, nou makiye, nou penyen e n ap retire, n ap wè, lè m retire pens yo kòman pli an lage kò l. Se rezilta final la, si w rive jiske la, m voye yon gwo bout tonton bizou pou ou. Avèk yon gwo bout tonton kalen, m swete w pran l. E m ap tou pwofite di nou, videyo makiyaj sa n ap gade nan videyo a disponib sou chanèl la, tou tounen al chèche, al klike pou nou kapab gade videyo sa ke m pral poste touswit apre m fin poste videyo an penyen. Mwen kontan gen w sou chanèl la, se la Reina Sunlove. M espere rewè w ankò pou yon lòt videyo. A la prochèn, bye bye. N ap rewè ankò. Bye bye, bye bye, bye bye.